Le cœur de l'homme peut méditer sa voie, mais c'est l'Éternel qui dirige ses pas. Daprè Pwovèb 16, vèsè 9. Nou salye nou dans le nom précieux de Jésus-Christ ki gen tout pouvwa lavi a. Pandan ke Bondye akòde nou favè l gras li, nou kapab prezante ribrik leson dominikal la, leson mondyal la, avèk sèvitè pa nou, frè Nicolas Stanley Franizy, di L'homme pour Christ, l'homme pour la vérité. Nou bay Bondye glwa, lonè li menm sèl li merite. Se li ki akòde nou gras ak favè ke nou pa menm merite pou nou kapab prezante ribrik leson dominikal la. Nou pral pataje yon si bèl leson tou nèf. Yon lòt leson. Menm vwa. Menm vokal la. Frè Nicolas Stanley Franizy. Di l'homme pour Christ, l'homme pour la vérité. N ap demare trè cho nan leson nou la. Tit leson nou ki di, Predikasyon lakwa ak filozofi lèzòm. Tit leson nou ki di, Predikasyon lakwa ak filozofi lèzòm. N ap jwenn lekti leson nou se nan 1 Korentyen premye vèsè 18 a 31. N ap jwenn lekti leson nou se nan 1 Korentyen premye vèsè 18 a 31. E n ap jwenn tèks dò nou se nan 1 Korentyen premye vèsè 31. Ann tande kisa tèks dò a di. Li di, Si yon moun vle fè lwanj tèt li, se pou l fè lwanj tèt li nan sa Bondye fè pou li, daprè 1 Korentyen premye vèsè 31. Se yon si bèl leson dominikal ke n ap pataje nan moman sa. Yon si bèl leson. Leson mondyal lan. Leson ke n ap pataje a, li gen twa pwen ladan nan. Leson ke n ap pataje nan moman sa, li gen twa pwen ladan nan. Premye pwen leson ki di, filozofi lèzòm pa janm fè moun konnen Bondye. Filozofi lèzòm pa janm fè moun konnen Bondye. Dezyèm pwen leson ki di, predikasyon lakwa a yon pwisans pou delivre moun ki kwè. Predikasyon lakwa a yon pwisans pou delivre moun ki kwè. Daprè leson dominikal. Ann tande kisa twazyèm pwen an di. Twazyèm pwen an ki di, lògèy lèzòm pa gen plas nan levanjil Kris la, daprè leson dominikal. Lògèy lèzòm pa gen plas nan levanjil Kris la. N ap antre nan entwodiksyon leson nou. Yon si bèl leson, fè kè nou kontan pandan ke animatè Nicolas Stanley gentan byen dispoze pou l pataje leson, leson ke nou renmen anpil lan. Pa bliye kontinye tande leson, kontinye pataje ribrik moman, ribrik a leson dominikal lan. Ann antre nan entwodiksyon leson an. Li di tankou yon bon doktè k ap chèche kòz yon epidemi maladi, lapot Pòl te wè ke youn nan koz ki te lage frè Korent yo nan gwo divizyon sa a, se paske yo pa t kenbe fèm nan senplisite levanjil la. Yo t ap eseye melanje predikasyon lakwa ak filozofi lèzòm, ki toujou gonfle tèt moun, de bagay sa yo opoze youn ak lòt. Sa se daprè lapot Pòl la. Li di konsa, sa se bagay filozofi k ap fè moun fè gwo ponyèt, gonfle kò yo. Li di, de bagay sa yo opoze youn ak lòt, paske nan gras Bondye fè nou nan Kris la, pa ka gen lògèy. Nan sitiyasyon delika sa a, ann gade ki ansèyman lapot Pòl te bay anba pouvwa Sentespri a pou li te rive kraze tout sa lèzòm nan lògèy yo t ap fè pou enpeche moun konnen Bondye. Sa se daprè entwodiksyon leson. Li di pou li te rive mare tout vye lide ki nan tèt lèzòm, epi fè yo te vin obeyi Kris la, jan li di nou daprè 2 Korentyen 10 vèsè 5 lan. Yon si bèl leson n ap pataje nan moman sa. Ann kontinye tande leson yo. Ann kontinye pataje tèks yo. Se konsa Bondye pral beni nou. N ap antre nan premye pwen leson nou. Premye pwen leson an ki di, Filozofi lèzòm pa janm fè moun konnen Bondye. Li di nou rele filozofi lèzòm oubyen bon konprann lèzòm. Gwo konesans lèzòm tire daprè panse yo, daprè rezònman yo, daprè rechèch yo, daprè kalkil yo, daprè kalkil yo, daprè analiz yo. Nan lavil Korent te gen anpil gwo lekòl kote ansèyman gran save lontan yo kòm Sokrat, Platon, Aristòt, Epikir, Zenon, etsetera t ap bay. Ak tout ansèyman gwo save sa yo pa t anpeche ke yon lavil imoral la, plen ak yon bann zidòl la. Youn nan vil nou pa t ka konprann kòm egzanp se te lavil Atèn, epi n ap wè tou kòman sa te ye lakay gran save jwif yo. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ye nan moman sa. Yon bagay tèks leson di, li di, malgre w te tande gran sa filozòf Ariston, Platon, sa ke yo te ye a, gran filozòf sa yo, yo pa t janm pa gen imoralite, paske yo menm yo te la pou yo te ekri daprè lanati, men daprè apot Pòl, li te twouve yo, yo te toujou, yo te vrèman diferan. Paske se lèzòm yo ye, yo gen dwa toujou moute tèt yo, yo p ap pa gen ògèy paske yo pa gen Kris nan lavi yo. Piske y ap ekri, yo konnen se yo k Bondye, se yo, yo ka fè tout sa yo vle. Nou wè lapot Pòl pa t kwè nan bagay filozòf sa yo. Se filozòf, m rele filozòf sa, se filozòf mond lan. A se filozòf mond lan, gen dwa vini, li vini nan yon imajinasyon jodi a, demen se vle l ba w yon lòt bagay. Nou wè lè se Jezi Kris k ap travay, sa Jezi Kris di, wi se wi. Pa bliye filozòf yo, yo la pou y anonse yon bagay k ap vini, men byen dèfwa tou, sa yo anonse a, l gen dwa pa vin nan lè pou l vini an. Piske filozòf la, se li k ap bay dekrè kilè sa ka gen lapli, moun ki responsab pati meteyoloji yo, moun ki responsab pati tan, yo konn lè lapli ap tonbe, yo konn lè lapli p ap tonbe, yo konn a ki kantite degre ke solèy la leve, yo konn a ki kantite degre solèy la ap diminye de tanzantan. Pa bliye se filozòf yo ye, yo la pou yo kontwole lanati, yo konprann yo se wa, yo konprann yo se chèf dè chèf. Sa pa t enkyete apot Pòl, paske levanjil Kris li te gen anndan l lan te gentan pwisan. Ay, fòk nou jwenn gran save yo, yo rele moun sa yo. A, le pi souvan moun ki pa konn Jezi Kris sa yo, yo toujou konnen se yo pi bon. Paske yo nan mond pa yo. A se piske se yo k ap ekri, piske y ap bay lwa, yo konnen yo se wa dè wa. Men pi gwo wa ki nou gen, se Jezi Kris li ye. Il est le roi des rois. N ap kontinye nan ribrik leson dominikal. Nan gran A, li di, lavil Atèn, daprè Travay 17, vèsè 16 a 33, lè lapot Pòl te rantre Atèn, kapital peyi Lagrès la, ki te sant gran filozòf yo, lespri te boulvèse anpil pou jan lavil sa a te plen ak zidòl tout kalite, daprè Travay 17, vèsè 16. Gran filozòf sa yo, malgre gwo analiz ak rechèch yo, te pran Bondye ki te kreye tout bagay la tankou yon mòso lò, yon mòso lajan, osinon yon mòso wòch moun travay ak ladrès pou fè pòtrè ki sòti nan tèt yo. Inyorans sa a pou nou jwenn li sòti lakay anpil filozòf ki di y ap sèvi Bondye, epi ki vle materyalize l nan ka ladrès yo ak refleksyon yo menm jan ak filozòf Atèn yo. Yo menm jan ak filozòf Atèn yo. Poutèt sa, pawòl Bondye di nou, fè atansyon pou pa kite pèsonn twonpe nou ak bèl diskou filozofi yo ak diskisyon ki pa vo anyen. Bagay sa yo sòti nan koutim lèzòm, nan sa yo konprann nan bagay ki nan lemonn, yo pa sòti nan Kris la, daprè 2 Kolosyen 2 vèsè 8. Li di nou bagay sa yo pa sòti nan Bib la, bagay sa yo sòti nan mond lan. Yo gen dwa vin ak tout bagay pou yo twonpe nou paske se lòm, se imen parèy nou yo ye, se yo k ap ekri, se yo k ap envante. A tout moman yo ka envante yon bagay. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ap kontinye nan moman sa. Ann tande kisa l di. Daprè Kolosyen 2 vèsè 8, yon si bèl leson, mwen renmen li tèks e vèsè ke otè yo bay lan. Daprè Kolosyen 2 vèsè 8, ann tande, li di, Fè atansyon pou nou pa kite pèsòn moun twonpe nou ak bèl diskou filozòf yo. Sa vle di, yo la wi, diskou sa yo la pou yo prepare pou nou, nou menm ki pa gen Jezi Kris, nenpòt filozòf yo ba nou, n ap pran l paske yo pa bliye di, yo gen dwa di nou gon tranbleman de tè k pral pase demen, se pa se imen yo se ekri y ap ekri. Sa yo jwenn nan se li yo mete, men yo pa bliye, pandan ke yo t ap ekri an, pandan ke yo t ap planifye tout bagay, yo te konnen se yo ki te mèt linivè, yo te inyore, yo di vil la te chaje avèk idolatri, te chaje avèk moun k ap adore imaj, ke Bondye pa pran plezi. Paske imen sa yo pran lekal, yo di y ap sèvi Bondye. Filozòf yo, le pli souvan nou jwenn yo plis kwè nan bagay materyalis, jan tèks la di an. Se pa frè Nicolas ki di l non, yo plis kwè nan bagay materyalis, bagay pou yo kapab defann enterè, defann pèsonèl yo, yo menm, yo di yo kwè gen Jezi Kris, men anpil ladan yo kwè e Jezi Kris pa egziste. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ye. Li di yo plis kwè nan bagay ki sòti nan mond lan, se sa, se paske se nan mond lan pa yo ye, y ap sèvi pèp la, y ap sèvi yon kalite de moun ki yo vin fè moun yo kwè nan yo. Pa bliye nan ribrik leson dominikal, se sa tèks la ba ou, se sa vèsè a ba ou, n ap detaye ba nou la, nan moman sa. Li di yo konprann bagay ki nan lemonn, yo pa sòti nan Kris. Paske pifò bagay ki nan mond lan, se pa yo, yo nan mond lan, se lèzòm ki kreye yo. Men Jezi Kris, piske yo, jan yo pran l, yo itilize l lan, yo vin ba yo plis valè ke lapawòl Bondye. Ebyen, lòm nan l envante, li gen dwa envante bagay pou l fè nou pa kwè Jezi Kris egziste. Se lòm k ap envante. Gen anpil ladan yo nan filozòf yo ki pa kwè ke Jezi Kris egziste. Sitou moun ki fè lafilozofi yo konn sa. Yo pli souvan, yo toujou pran tèt elèv ke y ap bay klas yo, filozofi an, toujou pran tèt elèv yo k ap, y ap ansenye an pou yo fè yo konnen Kris pa egziste. Yo vin avèk filozofi pa yo. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ye nan moman sa. N ap kontinye nan gran B a. Li di, bò kote pa yo, ki te analize lalwa nan Bondye, gwo konesans pa t rive konnen menm lè yo te met nan tèt yo. Yo se kòdinatè te mete nan tèt yo, yo se kondiktè moun ki avèg yo, yo se limyè moun ki k ap mache nan fènwa yo, yon doktè pou moun inyoran yo, yon pwofesè pou moun ki pa konn anyen yo. Lè nan lògèy yo, yo meprize predikasyon lakwa, yo montre kareman se yo menm ki avèg, yo menm ki nan fènwa, ki inyoran, ki pa vo anyen. Li di, nan gran syèl, yo di gwo konesans nèg save yo, kit yo te grèk, kit yo te filozòf, kit yo te doktè, jwif moralis, pa t janm fè pèsòn nan konprann koze peche a, ki pou ta fè yo santi kondanasyon yo ak nesesite pou rekonsilye ak Bondye. Pa bliye, piske se yo k ap ekri, piske se yo k ap fè lwa, piske se yo k ap pase lwa, yo di yo pa t kwè, yo te plis kwè nan sa ke yo t ap fè a ke la parole de Dieu. Pa bliye, moun ki ap ansenye, moun, otè k ap ekri yo, otè ki nan mond lan, e pa tout gen ladan ki konvèti, men gen ladan ki pa konvèti. Moun filozòf yo, yo toujou plis konnen egzistans pa yo, se konsa l fèt a. Pa bliye, yo menm bliye si gon Bondye ki egziste sou tèt yo. Pa bliye, si lòm nan kapab, se li k ka fè sa. L ap moute tèt li paske li nan mond pa l la. Kretyen ki ap tande leson dominikal, ann fè efò pandan ke Bondye ta mete nou nan plas, li ta mete nou nan pòs ke n ap dirije pou n pa moute tèt nou. Paske toutotan kretyen, nou menm kretyen nou sipoze ap viv nan imilite. Paske imilite, se vre, si nou di n ap swiv Jezi Kris, nou sipoze gon jan pou nou konfòme nou. Pa fè viv jan payen an viv, pa viv kòm jan filozòf yo te konn ap viv, piske se yo ka fè chèz la, piske se yo ka di men lè lapli ap tonbe, men lè solèy la ap leve, yo konprann yo se chèf, yo se wa. E sa, Bib la di nou pa kwè nan fo, nan filozòf sa yo, nan pawòl ke y ap ba nou yo. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ye nan moman sa. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ye nan moman sa. Wi, se jan n se konsa li ye. Li di, gen anpil nan yo se ba nou anonse pawòl la e yo pa kwè l la. Pa bliye, filozòf, sitou lè nou rive nan klas filo, lè pwofesè filozofi ap ansenye, si nou pa gen Kris anndan nou, l ap fè nou kwè ke Jezi Kris pa egziste, se filozòf yo ye. E sa yo wè a, se li yo wè. Yo wè pyebwa, yo wè mango ap donnen, yo wè yon seri de bagay k ap donnen, yo di se lanati. Pa bliye, se Bondye ki bay tout fwi sa yo, pase yo lòd, lè pou yo grandi, lè pou yo donnen. Pandan yo menm yo wè se yon egzistans pou yo, yo pa konn kote l sòti, men nou menm kretyen nou konn kote egzistans pyebwa yo sòti, kote egzistans lanati sòti, kote egzistans lan ye, tout sa k ap fèt yo vyen de Dye. Pa gen anyen sou tè a, se pa Bondye kreye yo. Tout sa k sou tè a se Bondye kreye yo. E li bay lòm konesans pou l fè yon seri de bagay. Sa vle di, konesans kote li sòti, li sòti nan lòm. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ye nan moman sa. N ap li vèsè, li di nan 1 Korentyen, premye vèsè 21, ann tande kisa l di. Li di, nan 1 Korentyen premye, vèsè 21, li di, se sa k fè moun k ap viv daprè lide ki nan lemonn lan ak tout bon konprann yo, yo p ap ka rekonèt Bondye kote Bondye ap fè wè bon konprann li. Se poutèt sa, Bondye deside delivre tout moun ki kwè nan pawòl moun fou n ap anonse. Pawòl moun fou sa a, se predikasyon lakwa. Waw, tèks la di yon si bèl bagay ke m apresye. Li di piga nou kwè nan pawòl moun fou sa yo. E pa bliye, pawòl Bondye se verite. Pa bliye, pandan ke y ap anonse yon seri de bagay, yo ka koz tèt ou pati, piske se yo k ap envante. Gen de pafwa, filozòf la, lè y ap envante yon bagay, yo menm kwè yo pi fò pase Bondye, yo menm kwè. Pa bliye, m toujou di sa nan ribrik leson dominikal, tout kapasite nou genyen, tout konesans nou genyen, yo vyen de Bondye. Yo pa vyen de lòm. Lòm pa ka ba nou, nou kapab al lekòl nan aprann, wi. Men konesans pou m gen entèlijans anndan m nan, se Bondye ki mete l. M kapab vin yon gran doktè, m kapab vin yon gran enjenyè, se Bondye ki ban m konesans pou m etidye. Sa vle di, m al lekòl, yo ansenye nou, wi, men la parole de Dieu penetre anndan nou pa mwayen de Jezi Kris. Pa kwè nan filozòf mond lan. Kwè nan pawòl Bondye. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ye nan moman sa. N ap kontinye aprè poz mizikal la. Bondye beni nou, n ap kontinye nan dezyèm pwen leson dominikal la. Dezyèm pwen leson nou ki di, predikasyon lakwa a, yon pwisans pou delivre moun ki kwè. N ap antre nan dezyèm pwen leson nou. Li di lakwa a se te yon chatiman terib nan tan lontan pou gran brigan yo, gran malfektè yo, gran kriminèl yo. Li te vle di lawont, degoutans ak malediksyon. Sa fè li te yon eskandal pou Jwif yo, men yon delivrans pou moun ki kwè yo. Malgre jan predikasyon lakwa te, li te yon delivrans pou moun ki kwè yo, ki te kwè Jezi, ki nan egzistans Jezi Kris yo. Malgre yo te malfektè, sa ke yo te ye an, te gen kote pou yo te jwenn delivrans yo nan Jezi Kris, padon peche yo nan Jezi Kris. Nan gran a, yo di nou yon eskandal pou Jwif yo. An jeneral te renmen tande bèl diskou. Jwif yo bò kote pa yo te renmen diskite sou yon sijè ki san predikasyon lakwa. Mesaj santral levanjil la te gen pou yo. Daprè rezònman yo, yo t ap mande kòman padon pou peche ak delivrans moun ki t kapab sòti nan yon nonm ki te kloure sou kwa kòm brigan, kòm kriminèl. Konsa, predikasyon Kris mouri sou kwa pou padon peche lèzòm te yon eskandal pou Jwif yo, yon wòch ki t ap fè yo bite. Pou moun ki pa t Jwif yo, se pawòl moun fou, pawòl ki pa gen sans. Ay, Jwif yo pa t ka konprann. Paske, nou pa bliye, pandan ke nou wè Jezi Kris t ap anonse levanjil la, t ap anonse bòn nouvèl la, gen anpil moun ki te avè l, gen anpil moun ki te kont li, paske gen anpil moun te kwè nan lapawòl, ki kwè nan lapawòl, gen anpil moun, nou te rele moun sa yo inyoran, k ap tande pawòl la, k ap rejte pawòl la, k ap refize pawòl Bondye, k ap pase Bondye nan betiz, k ap pase pawòl la nan betiz. Yo t ap pase tèt yo nan betiz, men yo pa t ap ka pase Jezi Kris nan betiz, paske Jezi Kris te vin, te opere, t ap opere pa mwayen de Papa l, ki te ba l fòs ak pwisans pou l te fè yon seri de mirak. Paske mwen li yo se yon bann inyoran. A yo t ap tande pawòl, yo t ap nye pawòl la. A yo menm, yo menm t ap poze tèt yo kesyon, yo di, Kris mouri sou lakwa pou padon peche lèzòm oubyen pou nou? A yo se, piske yo inyoran, yo tande lapawòl, yo pa t konn kisa lapawòl de Dye di. Pa bliye, tout moun k ap mache ak Jezi Kris, ki konn Jezi Kris, y ap konn kisa lapawòl de Dye ye, pa bliye. W ap tande lapawòl de Dye. Si Sentespri pa penetre, w p ap konprann anyen nan lapawòl de Dye. Sa vle di nou wè Jwif yo, gen anpil ladan yo ki pa t konprann sa lapawòl de Dye te ye. Yo pa t konprann pawòl la. Men, daprè leson nou plis kwè Jwif yo te kwè nan bèl diskou, nan bèl pawòl. Pawòl filozofi yo. Filozòf, pawòl filozòf yo. Yo di gon lòt pòsyon moun ki te plis kwè nan pawòl moun fou, pawòl ki pa gen sans. Sa vle di, pandan ke nou wè lidè yo ap ansenye lapawòl de Dye, pandan nou wè depi depi lontan gon bann inyoran ki nan mitan nou, gon bann moun ki la pou la, yo di yo tande lapawòl, yo pa vle mache selon lapawòl de Dye. Yo vle fonksyone jan yo vle. Nou rele moun sa yo inyoran. Se yon bann moun ki vin pèdi tan yo nan tanp lan, ki vin pèdi tan yo nan legliz. Pa bliye, gen anpil moun ki t al Jezi Kris, yo te inyoran piske yo t ap adore imaj taye, yo t ap fonksyone jan yo vle, yo te nan adiltè, yo nan yon seri de bagay ke Bondye pa pran plezi ladan, nan fònikasyon. Yo t ap pratike tout vye bagay ke Bondye, ki pa fè zye Bondye plezi. Pase l nan betiz. Granbè a di fason predikasyon lakwa delivre moun ki kwè yo. Kijan predikasyon lakwa delivre moun ki kwè yo? Depi anviwon 700 ane davans, pwofèt Ezayi te di, Men se soufrans nou ta gen pou soufri a. Li t ap soufri pou nou. Se doulè nou t ap gen pou n santi nan kò pa nou, li te pran sou do l. Se pou peche nou ki fè yo mete san l deyò konsa. Se akoz mechanste nou ki fè yo te kraze l anba kou konsa. Chatiman ki te fè pou nou an, se sou li l tonbe. Se konsa li ban nou kè poze ak tout klou ki te nan resevwa yo. Li ban nou gerizon. Daprè Ezayi 53 vèsè 4, 5. Note l byen nan kaye nou. Vèsè yo vrèman enpòtan lè nou reli yo, lè nou fin tande emisyon nou, pandan n ap tande emisyon n ap li vèsè yo, sa ap ede nou grandi, sa ap ede nanm nou nouri avèk la parole de Dieu. An nou li nan Ezayi 53 vèsè 4, 5. Ann tande ki sa l di nan Ezayi. Li di, Men se soufrans nou ta gen pou n soufri a. Li ta soufri pou nou. Li di se tout soufrans nou te gen pou n te pran yo. Tout doulè nou te gen pou n te pran yo. Bondye te voye Jezi Kris pou l te ka mouri pou nou. Tout mak klou yo, tout sa l te t ap sipòte yo, se pou mwen menm avè nou, pou n te ka viv, pou n te ka jwenn padon peche nou jounen jodi a. Youn nan bagay vèsè a di, li di nou menm konprann se pini Bondye t ap pini, se pa pini l t ap pini. Se pou l te ka mande gras ak favè pou peche nou yo. Li te dakò livre tèt li. Se pa nou ki di nou sa, se daprè leson dominikal ke n ap pataje nan moman sa. Li di se pou peche nou ki fè Kris te krisifye. Se akòz mechanste nou ki fè yo te kraze l anba kou konsa. Chatiman ki te fè pou nou an, se sou li l tonbe. Sa vle di tout sa pou nou ta pran, tout chay pou nou ta pran, tout kwa pou nou ta pote yo, se Jezi Kris ki te gen pou te pote pou nou te ka viv ere jounen jodi a, m te ka rele frè Nikola e frè Folàn nan moman ke n ap tande leson dominikal. Se konsa nou vin gen, lè l fin dakò livre tèt li nan batay, nou viv ak kè poze. Li ban nou gerizon, li ban nou se bagay ki sòti nan Papa l. Pa bliye, Jezi Kris te dakò livre tèt li pou limanite. Se sa leson ap ansenye nou la. Tèks la ban nou twa gran predikasyon. Li, nimewo 1, li di predikasyon lakwa fè moun santi lawont peche yo, mizè yo, kondanasyon yo. Sa se pou predikasyon lakwa. Dezyèm predikasyon lakwa fè moun ki santi mizè yo gade Kris la ki te mouri pou peche yo epi kwè nan li kòm sèl Sovè yo. Twazyèm nan se predikasyon lakwa kraze ògèy lèzòm, depouye yo, fè yo resevwa delivrans yo nan Kris la kòm yon favè yo pa t merite. Jezi te di moun ki t ap koute l yo, Si yon moun vle mache dèyè m, se pou l bliye tèt li, se pou l chaje kwa l sou zepòl li. Sa se daprè pawòl Jezi Kris. Li di, Moun ki vle sove lavi l va pèdi l, men moun ki va pèdi lavi l poutèt mwen menm ak bòn nouvèl la, li va sove li. Li di levanjil Kris la pa nan flatè pou lèzòm filozofi, ògèy, pouvwa oubyen gwo konesans. Waw, m renmen tèks lan. Yo menm fè ban nou referans nan Mak 8 vèsè 34 a 35 an. Li di pou yon moun jwenn solisyon pou pwoblèm peche li, kèlkeswa nivo li, li dwe bese l byen ba ak lafwa devan lakwa Kris la. Predikasyon lakwa ki se sajès Bondye ak pwisans Bondye pou moun ki kwè yo, parèt pawòl moun fou, yon foli pou sa yo k ap peri. Jezi Kris di si yon moun vle mache ak li, se pou l bliye tèt li. Se pou l fè kè nou kontan pandan ke n ap tande ribrik pa nou, ribrik leson dominikal. Se pou l bliye tèt li, chaye kwa sou zepòl li. Paske moun, li di moun ki vle sove lavi l pou li, li va genyen l. Li di pandan ke n ap viv nan Jezi Kris la, pandan ke n ap swiv tras lan, nou sipoze viv nan imilite. Ann met ògèy de kote. Ann met sa filozofi y ap bay de kote. Nou k ap tande pawòl yo vre, se pawòl, se pale y ap pale, y ap ansenye nou. Men ann pa kwè nan pawòl filozofi yo. Ann pandan ke Bondye ap leve nivo nou, nou pa moute tèt nou twòp. Sa rele, ba yo rele ògèy lan. Se li k ap kraze nou etanke kretyen. Piske m ka fè sa, m pou oblije ap moute tèt mwen. Piske frè Folan, se frè Folan ki ka fè l, li oblije ap moute tèt li. Piske se frè Nikola k ap fè l, li oblije moute tèt li. Bondye pa dakò sa. Lè sa a, nou gen ògèy ki anndan nou etanke kretyen. Nou sipoze priye Bondye, mande Bondye favè l pou l kraze ògèy anndan nou. Ògèy la p ap mennen nou nilpa, l ap pèmèt nou bese nan levanjil Kris la, l ap pèmèt nou pa rive lwen. Tout moun ki gen ògèy pa ka fonksyone byen. Li toujou konnen se wa, li toujou konnen se chèf, li toujou konnen se mèt. Piske se sa l ka fè, li toujou moute tèt li. Aya moute tèt li, li gen ògèy. Li bliye si gen Jezi Kris ki bay konesans, ki bay tout pouvwa. Se li ki bay kapasite konesans li genyen an. Tèks la di yon si bèl bagay. Li di pou yon moun jwenn solisyon pou peche l, se pou l bese tèt li nan nivo Kris la, nan nivo pou l kapab jwenn Kris la. E pou l gen lafwa tou an menm tan, pandan ke l ap lapriyè, pou l gen lafwa, pou l kwè Pandan peche sa l komèt la, nan peche ke l tonbe an, li konnen ke Jezi Kris ka leve l, ka retire l nan peche an. Se Jezi Kris ki konn leve moun, ki fè moun moun. Se Jezi Kris ki chanje karaktè Nikola, se Jezi Kris ki chanje karaktè Folan. Se Jezi Kris ki chanje, ki imedyatman ke w dakò m ap mache ak Jezi Kris, Jezi Kris chanje w konplètman. Si w dakò livre tèt ou nan travay la. Si nou dakò livre tèt nou, eskize nou, tèt nou nan travay la. Pa bliye n ap koute ribrik an leson dominikal la. Se sa l di nan Mak 8, vèsè 34. Lè Jezi di rele foul moun yo, ansanm avèk disip li yo. Li di yo konsa, si yon moun vle mache dèyè m, se pou l bliye tèt li. Men egzanp nou dwe swiv, se egzanp Jezi Kris. Si nou vle mache avèk Jezi Kris, nou dwe bliye tèt nou. Se pou nou chaje kwa l sou zepòl li epi swiv mwen. Paske moun ki va sove lavi l va pèdi li, men moun ki va pèdi lavi l pou tèt mwen ak bòn nouvèl la va sove. A e pa moun ki lach yo, men Jezi Kris di l. Daprè deklarasyon Jezi Kris la, se pa pou moun ki lach, se pou moun, yon konbatan, yon sòlda ki dakò di wi, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon pou l livre kò l nan batay la. Se sa l di, moun ki va pèdi tèt li, va pèdi lavi l pou mwen, ak bòn nouvèl la, li va sove. Sa vle di m kòmanse yon travay, m kanpe nan wout lan, sa vle di m kòmanse travay la, m sipoze kontinye travay la. Pandan ke m ap fonksyone, pandan ke m ap lite, nan moman soufrans yo, nan moman doulè, m sipoze kanpe rèd, paske Jezi Kris la avè nou. Se konsa l ye nan ribrik leson dominikal la. N ap kontinye nan twazyèm pwen leson nou. Ki di lògèy lèzòm pa gen plas nan levanjil Kris la. Lògèy lèzòm pa gen plas nan levanjil Kris la. Li di, pami nan manm legliz Korent yo, te gen kèk filozof, kèk gran nèg k ap travay, k ap travay, kèk rich moun gran fanmi. Men pifò nan yo te sòti nan mas pèp la ak nan ras esklav yo. Avan pwisans predikasyon lakwa te kouche yo, moun sa yo t ap viv tout kalite vye lavi moun Korent yo t ap viv. Idolatri, fè maji, imoralite, dezòd lachè tout kalite, vòlè ak anpil lòt toujou nan Kris la. Lavi yo te chanje jan pawòl la te di a. Yo vin yon nouvèl kreyati, yon lòt kalite moun chanjman konsa. Li di malgre moun yo t ap fonksyone mal, yo t ap vòlè, yo te nan idolatri. Yo di pami nan manm legliz Korent yo te gen kèk filozofi, kèk gran nèg tou, yo te vin, alafen tou yo te vin repanti. Yo di yo t ap vòlè, yo te nan idolatri, yo te nan imoralite, yo te nan seri de zak ke Bondye pa t pran plezi ladan l. Yo te nan fè maji, idolatri, dezòd lachè, tout kalite, yo te menm vòlò tou. Yo di nan tande la parole de Dieu, yo vin chanje, yo vin nouvo an Jezi Kris. Se sèl Jezi Kris ki ka chanje nou, ki ka fè nou vin yon moun de byen, vin yon moun serye nan sosyete sa. Yo di gen anpil ladan yo ki te vin jwenn Kris. Yon si bèl leson ke n ap pataje nan moman sa, ki se leson dominikal, leson mondyal lan. Avèk frè Nicolas Stanley Franézy, di l'homme pour Christ, l'homme pour la vérité. Li di yo vin yon nouvèl kreyati, yon lòt kalite moun. Chanjman konsa, filozòf lèzòm pa t ka pote l lakay pèsonn. Se sèl pwisans predikasyon lakwa k ka chanje lavi wangatè yo. Waw, tèks la di yon sèl ti bèl bagay, wangatè yo. Li sòsyè lougawou yo, vòlè yo, dwògmann yo, tafyatè yo, brigan yo, asasen yo, mantè yo. Tout sa tèks la di la, se yon seri de tafya, se yon seri de tafyatè, mafya. Se sèl Bondye ki ka chanje moun sa ki te ka fè yo vin moun moun yo ye jounen jodi Kris, jodi a. Paske yo te dakò resevwa Jezi Kris. Yo di malgre filozòf, konesans yo te gen an pa ta ka sove yo. Yo pa ta ka ba yo gras favè ke y ap viv, yo ap jwenn nan Jezi Kris lan. Malgre yo te plen konesans de la, yo te plen konesans pou fè, pou fabrike yon seri de bagay, men san Jezi Kris yo pa ka anyen, yo pa t ap ka rele moun yo ye an. Yo di pami yo te gen gang, te gen asasen, te gen mantè, te gen malfektè. Li di, piske yo vin dakò vin livre tèt yo nan batay lan, yo vin chanje, yo vin gen moun respektab. Akote nouvo lavi kretyen Korent yo te jwenn nan Kris lan, Sentespri a te distribiye lakay yo nan tout kalite don. Yo di moun lavil kretyen Korent yo te vin, moun kretyen Korent yo te vin chanje lè yo te vin aksepte Jezi Kris de nouvo pami moun ki t ap fè ridikil yo, ki t ap vòlò yo, ki te nan tout kalite zak ki pa t bon, ki t ap tiye moun, ki t ap fè mantè yo, lougawou yo, wangatè, tout kalite bèt ki te nan mitan yo. Men, piske ladan yo te vin aksepte Jezi Kris, nou wè te chanje nou konplètman. Yo te vin yon moun ki debyen, moun ki fè moun respekte yo. Paske, lè ou vin jwenn Jezi Kris ak lè ou potko konn Jezi Kris, se de bagay ki diferan. Lè ou vin jwenn Jezi Kris, ou chanje de nouvo. Karaktè w chanje, non w chanje de nouvo. Paske ou dakò, ou vin jwenn Jezi Kris. Daprè 2 Korentyen 5, vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Sa se daprè leson ke n ap pataje nan moman sa. Men kijan filozòf yo te vin chanje kèk ladan yo. Nou pral wè tout benefis, tout avantaj yo te jwenn lè yo te vin chanje, yo vin aksepte Jezi Kris lan. Tèks la di yo te gen don gerizon, don pale lang, don entèprete lang elatriye. Sa se gwo zafè ak pwisans Bondye a. Li di yon esklav pèsonn pa t wè ayè, gen don konesans ak sajès epi k ap esplike menm filozòf yo bagay yo pa t konprann. Yon lòt ki pa konn ni li ni ekri gen don pale lang. Yon lòt ap entèprete pou li. Devan sila gen don gerizon, gran medsen yo te bèkèkè. Ak gwo mèvèy sa yo pawòl la te akonpli. M ap voye konesans save yo jete. Daprè 1 Korentyen premye vèsè 19 a. Li di, lè chantalite ògèy ak lespri divizyon. Li di, Bondye yo epi ap eseye melanje yo ak lasajès daprè lèzòm. Pou ramne yo ak lòd, lapot Pòl te pale ak yo konsa, Sonje ki kalite moun nou te ye lè Bondye te rele nou. Bondye chwazi moun lèzòm konsidere kòm moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Fè kè nou kontan, se konsa ribrik leson dominikal ye. Li di li chwazi moun lèzòm pa gade pou moun anyen, moun yo meprize, ki pa menm egziste pou yo. Li te ka kraze sa ki gen enpòtans pou moun k ap viv daprè lide ki nan lemonn, ki kalite lavi yo t ap viv anvan sa, kapab sòti pou fè grandizè nan san tout kretyen ki rive bliye kibò Kris la te jwenn yo, kilès yo te ye ayè. konesans yo nan mitan byenfè Bondye yo. Lòt ankò nan chache gran ran sosyal selon lemonn konn ap flatè gou ak mòd lemonn, ògèy lèzòm ak filozofi. Tèks la di yo, piga yo bliye, pandan ke apot Pòl di yo sa, pa janm bliye, li di filozòf la, pa janm bliye konnen kote n te sòti. Yon si bèl pawòl, li pa bliye, sonje kote nou te sòti. Sa tèks la di nou, lè nou aksepte Jezi Kris, nou gen yon seri de priyorite, nou gen yon seri de avantaj. Paske se Jezi Kris ki chanje moun, ki fè moun vin moun. Li retire tout, li chanje fason nou, li chanje mantalite nou. Si n te bandi anvan n te konvèti, lè vin gen Jezi Kris, li chanje nou, li fè nou vin pastè oubyen evanjelis. Se sa m di, Bondye ki te la ayè a, se li ki la jodi a. Pa wè ke moun k ap tiye moun nan, moun k ap fè zak mal la pou di ke l ap pèdi. Ay, se sèl Bondye ki konn moun k ap pèdi, moun ki p ap pèdi. Pandansetan, w ap viv yon seri de moun ki kot pami ke w ap viv avè yo, gen anpil moun k ap inyore w. Poukisa pou inyore w? Si w dakò livre, paske w dakò livre tèt ou nan batay la, ou dakò mache ak Jezi Kris la. Li di anpil ladan yo te gen don pale lang, gerizon, don entèpretasyon. Men anpil se gras sa Bondye fè, yo pa t janm konnen. Yo te nan mond lan, yo te santi yo pi byen alèz, men lè yo vin jwenn Jezi Kris, yo chanje konplètman. Li di nou, etan kretyen, nou anpil nan nou, nou engra, nou tou, nou pa janm temwanye pou n chèche konn di, men kijan m te ye avan, men kote Jezi Kris te pran m, men kote Jezi Kris vin avè m. Se sa l t ap esplike filozòf yo, l t ap pale avèk, apot Pòl t ap pale avèk filozòf yo. Li pa janm bliye sonje kote Kris te sòti avè nou. Sa se egzanp pou mwen menm avè nou nan moman ke n ap tande ribrik leson dominikal. Toujou sonje kote Kris sòti avè nou. Kote l te pran nou. Kote l mete nou kounye a. Se yon gras, favè ke nou pa merite. Li di, pandan ke n ap mache, pandan ke nou fin dakò Jezi Kris ap fè travay nan lavi nou, pa janm moute tèt nou, pa janm pran pòz nou toujou pi fò, nou toujou pi wo. Pou nou kab defann enterè nou, fè yon levanjil ki bon, ki nouvo. M ap fè levanjil pou m fè lòm wè. Fè yon levanjil o dènye jou pou n kapab eritye wayòm syèl la. Ann pa kòmanse nan pou n kanpe. Ann pa di, a, m bouke ap travay Kris la. Se konsa Bondye ap beni w. Si w dakò livre tèt ou, dakò di wi a Jezi Kris. Ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, Jezi Kris ap fè yon gran mèvèy nan lavi nou. Youn nan bagay k ap kraze kretyen se ògèy, lajalouzi. Piske moun nan ka fè sa l vle, li se chèf, li se wa. Se sa leson ap pale nou la. An m ta swete anpil moun k ap tande leson dominikal sa chanje aprè leson sa. Ke Bondye enspire nan nou pou l retire mantalite sa ki nan nou an etanke kretyen. Ann pa fè menm jan filozòf yo fè filozofi yo. Sa y ap ba nou pou n pa pran yo. Nou ka pran yo, men pa tout bagay yo ba nou pou nou pran, etanke kretyen. Fò nou aprann li Bib nou e tande la parole de Dieu. Si sa vyen de Dieu ak si sa pa vyen de Dieu. Filozòf la pa la pou, si, filozòf yo pa la pou fè lòt bagay non, pou kraze mantalite, pou kraze panse kretyen yo. Moun ki kwè nan mond lan, moun ki kwè nan egzistans sa, sa yo kreye an. Ebyen nou gon Jezi Kris ki fidèl, ki pap lage nou nan wout. Se nan li pou nou kwè. Malgre filozòf yo ap di sa pou yo di, Jezi Kris se li ki pi gran doktè, se li ki otè de konesans, ki se Jezi Kris de Nazarèt. N ap antre nan konklizyon leson nou. Wi, nan leson nou pou jodi a, nou te etidye predikasyon lakwa ak pou li tande. Jezi Kris te mouri pou peche li yo, tout lòt bagay ki te ajoute filozòf lèzòm. Nou te etidye si yon moun vle sove, gen yon sèl mesaj, se pase akote. Yon sèl mesaj, se pase akote. Daprè Travay 4 vèsè 12, note l byen nan kaye nou. Li di, filozòf melanje ak konpreyansyon lèzòm p ap ka mennen moun bò kote Bondye. Lè yon moun ap eseye prezante levanjil la ak bon konprann lèzòm, se tèt li l ap vante. Se ògèy k ap mennen li. Levanjil se yon bagay ki byen senp. Li di lè yon moun kwè nan Kris la, li ouvè bouch li pou li anonse Kris. Sentespri a fè travay pou li fè nan lavi moun k ap tande a, pou li ka tounen vin jwenn Bondye. Se pa pawòl save k ap raple moun vin jwenn Kris la, se travay Sentespri. Konsa, pa gen kote pou moun fè lwanj tèt li. Pa bliye egzòtasyon sa a, si yon moun vle fè lwanj tèt li, se pou l fè lwanj tèt li nan Senyè a, pou l fè pou li. Leson fen leson di nou bèl bagay isi. Se kon gen kote pou nou fè lwanj tèt. Li di pa bliye egzòtasyon sa. Piga moun ap pran lwanj tèt yo pou nou pase pou pi bon. Gon seri de bagay Bondye ba nou konesans pou nou chante, pou nou preche, pou nou evanjelize. Se yon gras ke Bondye fè nou, nou pa merite l non. Men pandan ke l mete l anndan nou, li di pa fè lwanj tèt ou, pa moute tèt ou, pa kite ògèy pran nou. Toujou, toujou fè lwanj Senyè a pou sa l fè e toujou di l mèsi. Se li k ba w konesans, se li k ba w pouvwa de la parole, pouvwa pou geri malad, pou fè yon seri de mirak, se Bondye k ba w pouvwa sa. Nou sipoze bay Bondye glwa e di l mèsi. Se li k merite sa. Pa pran lwanj lan pou nou, pou n bay tèt nou glwa. Anpil nan nou konsa, m konnen gen anpil nan nou konsa vre. Piske Bondye ba nou yon don pou nou entèprete, Bondye ba nou yon don. Nou konprann don sa, se nou wa, nou rèn, nou ka fè sa nou vle. Men tout pouvwa, se Bondye k ba li. Tout kapasite, se Bondye k ba li. Tout konesans yo sòti nan Bondye. Menm avè nou, rekonesan pou nou ta gen, se rekonesan anvè Bondye pou sa l fè nan lavi nou. Yon gras li ba nou ke nou pa merite. Men sa l di nan 2 Korentyen 10 vèsè 16, li di, M ap kraze tout sa lèzòm nan lògèy yo ap fè pou anpeche moun konnen Bondye. M ap mare tout vye lide ki nan tèt lèzòm yo, m ap fè yo vin obeyi Kris la. Sa vle di, se jan n ap fonksyone an. Pawòl Bondye ekri verite, verite a tou ekri pou mwen menm avè nou, wi. Li di, m ap kraze tout sa lèzòm n ap fè nan lògèy. Pa bliye, tout sa n ap fè nan lògèy, Bondye pa pran plezi ladan l. Daprè 2 Korentyen 10 vèsè 5, Bondye pa pran plezi ladan yo. Pandan ke n ap tande leson dominikal la, ann fè atansyon a diskou ki ap ba nou yo. Pa kwè nan diskou lèzòm. Kwè nan la parole de Dieu. Arive lèzòm nan la pou l envante, pou l pale yon seri de bagay. Men li ta pli enpòtan etanke kretyen pou nou enplike sa Labib di. Ann pa kwè nan enfòmasyon ki ap ba nou yo. Gen enfòmasyon ke nou konn ap tande konn detounen nou sou wout avèk Bondye. Kisa tèks la di nan Kolosyen 2 vèsè 8? Li di fè atansyon pou pa kite pèsonn twonpe nou ak bèl diskou filozofi yo. Sa tèks la pale nou, t ap pale nou la wi? Li di bagay sa pa sòti nan Bondye, se nan lòm yo sòti. Bagay sa ap koz mwen avè nou gen ògèy. Se Kris ki ka fè w vin de nouvo, se Kris ki ka fè w vin yon wa nan yon peyi. Se Kris ki ka fè w vin sa w pa t espere. Malgre gen moun ki mal konprann, malgre gen moun ki pa konprann, men Jezi Kris, lè l ap leve w, l ap leve w an dignite. Pou l fè zanmi w wè, pou l fè fanmi, pou l fè moun ki pa t vle wè, moun ki pa t konprann ou pral konprann ou. Gen de bagay Kris fè nan lavi nou sipoze ba di Bondye mèsi. Li merite l vre, li merite l. Mwen avè nou, nou engra. Jezi Kris merite sa yo. Se sa l nouri, se de sa l viv. Fè kè nou kontan, se konsa leson dominikal te ye nan moman sa. N ap fè yon brèf rapèl pou nou. Tit leson nou ki te di, Predikasyon lakwa ak filozofi lèzòm. Tit leson nou ki te di, Predikasyon lakwa ak filozofi lèzòm. E nou te jwenn lekti leson nou se nan 1 Korentyen premye vèsè 18 a 31. Nou te jwenn tèks dò nou se nan 1 Korentyen premye vèsè 31. Ann tande ki sa l di. Si yon moun vle fè louwanj tèt li, se pou l fè louwanj tèt li nan sa Bondye fè pou li. Pa pran louwanj yo pou nou. Pa pran glwa yo pou nou. Tout glwa se pou Bondye. Tout sa Bondye fè w ye nan yon peyi, se di Bondye mèsi. Tout sa Bondye fè nan lavi w, se pou di Bondye mèsi. Pa pran glwa yo pou ou, pa fè lwanj yo pou tèt ou. Di se Bondye k fè m sa, se Bondye k fè m adoratè, se Bondye k fè m adoratris. Se Bondye k fè m predikatè. Se li pou n bay glwa. Leson n t ap etidye a te gen twa pwen ladan l. Premye pwen te di, filozofi lèzòm pa janm fè moun konnen Bondye. Piske yo te gen kapasite, pa t yo menm bliye se Bondye ki te egziste. Piske yo kreye se yo k ap fè. Yo konnen se yo k Bondye. Dezyèm pwen k te di, predikasyon lakwa, yon pwisans pou delivre moun ki kwè. E twazyèm pwen k te di, lògèy lèzòm pa gen plas nan levanjil Kris la. Se vre wi, lògèy lèzòm pa gen plas nan levanjil Kris la. Si w gen lògèy, l ap difisil pou w avanse. Si w gen lògèy, l ap difisil pou n konprann la parole de Dieu. Lògèy la pa fè lòt bagay, li fè nou moute tèt nou. Li fè nou imilye pwochen nou. Li fè nou konprann nou se wa. Konprann si m ka fè yon bagay, se mwen ki ka fè l, se mwen pou tout ap fè l. Nou pa bay lòt moun lese pase pou yo fè l. Kris, lè Kris rele nou, li rele nou pou n viv an frè. Li pa rele nou pou n rayi frè nou an. Li pa rele nou pou n rayi sè nou an. Li lè pou nou tan pou nou li Bib nou. Pou nou priye Bondye. E mande Bondye pou l kraze tout vye espri ògèy ki nan nou. Nou deklare ke tout espri ògèy ki nan nou, ke nou chase l o non de Jezi. Ke tout espri ògèy k ap manifeste nan lavi w kounye a, nou deklare ke yo kouri kite kò sa o non de Jezi. Espri de siksè nou deklare sou lavi w. Siksè o non de Jezi. Siksè a chak manm k ap tande leson dominikal. Siksè a chak manm k ap tande leson dominikal. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye kouvri nou. N ap kontre pou yon pwochèn ribrik leson dominikal. Se te sèvitè pa nou, Frè Nicolas Stanley Franézy, di lòm pou Kris, lòm pou laverite. Ann kontinye tande leson yo. Ann kontinye tande leson yo. Ann kontinye pataje ribrik moman leson dominikal. Chak moun ka tande yon pawòl, yo va beni. Que Dieu vous bénisse. Mwen renmen nou anpil an Kris. N ap kontre pou yon pwochèn fwa. Yon lòt leson dominikal. Dieu vous bénisse.